Fasil ke on moun ou pa ou kapab genyen yon paj YouTube vrèman vrèman ke ou pran anpil tan ou wè ou pa ka genyen abòne ladann, se vrèman fasil ki gen de trik, ki gen de trik sou entènèt la ke ou kapab genyen 1000 abòne trè trè rapid, ke videyo ou kapab genyen 1000 view trè trè rapid, se vrèman fasil avèk Waldaxtube. Ke jodi a gen anpil moun, gen anpil ayisyen ki toujou ap fè de titoryèl pou moun sou YouTube la ke ki pa janm devwale kèk sekrè ke yo genyen, ki pa janm di yon moun ki gen yon ti paj YouTube ki pa ko genyen 1000 abòne, ki pa janm di men kisa pou fè pou ka genyen 1000 abòne. Nou konnen ke Waldaxtube se solisyon pwoblèm nou nan seksyon entènèt la. Nan pati teknoloji a, Waldaxtube ba nou tout bagay san sere, san kache. Ke jodi a li pote pou ou kòman ke ou kapab genyen 1000 view sou videyo ou e kòman ou kapab genyen 1000 abòne trè trè rapid. Nou konnen se lè w gen 1000 abòne pou YouTube monetize chèn ou. Sa vle di 1000 abòne a, tout moun ki gen yon paj YouTube se 1000 abòne li gen nan tèt li pou l genyen an premyeman. Avèk pou l genyen aprè 1000 abòne, li dwe genyen 400 000 è de view. 400 000 è de view a, kòman l pral genyen? Se chak lè ou lage videyo, videyo a mache anpil, se sa k pral ba w è de view a. Pou sa, se paske, men sa k fè mwen pote videyo sa pou ou, pou lè w lage yon videyo pou l kapab gen 1000 view trè trè rapid, avèk de 1000 view sa ke w ap ka, sa depan de konbyen minit videyo a dire, sa pral pèmèt ou genyen 4000 è a byen byen fasil. La a rete ke m pral moutre w kòman ke lè w paj ou kapab genyen 1000 abòne. 1000 abòne se byen fasil, paj ou kapab genyen 1000 abòne. Nou jwenn yon pakèt paj YouTube ki gen ti abòne piti ki vrèman gen anpil tan sou YouTube e ti abòne yo vrèman piti. Kisa k genyen? Lè w ap bay yon paj yon non, lè w ap bay yon paj YouTube yon non, ou dwe ba l yon non ke sèlman ou menm ki genyen l. Si w ba l yon non ki gen yon lòt moun gen menm non sa a deja, epi lòt moun nan gentan plis popilè pase w, lè yon moun tankou yon zanmi w konnen w gen yon paj YouTube ki rele, kòmsi pa egzanp Waldaxtube, si te gen Waldaxtube deja, lè yon moun al chèche, si Waldaxtube la te gentan gen plis abòne pase m, te gentan la plis lontan pase m, se lòt la l ap jwenn ki moute avan, pa m nan ap moute aprè, pa m nan ka moute jis nan dizyèm paj. Sa vle di li k ap chèche m, li pa janm wè m. La, sa se premye trik pou fè. Premye bagay la, chèche yon non ou konnen ke lè w tcheke sou YouTube, anvan al sou YouTube. Lè w fin chwazi non, al sou YouTube, ekri l, si w pa jwenn li la, sèl, tout bagay bon. Bay paj ou a yon non ke sèl ou menm ki genyen l. Sèl ou menm ki genyen l, menm YouTube di w sa. Bay paj ou a non, sèl ou menm ki genyen l, lè sa l ap fasilite depi yon moun ap chèche w pou l jwenn ou byen fasil. Sa se nimewo 1. Lè w fin bay paj ou a non, sèl ou menm ki genyen l, depi w monte sou YouTube ou annik ekri non chèn nan plap plap, se li menm w ap wè k moute anvan, w ap wè pwofil ou moute, w ap tou wè videyo yo moute anba pwofil ou a. La ou gen yon chèn ki vrèman fasil, ki ka fè 1000 abòne vrèman fasil. Sa vle di lè w lage yon videyo, l ap moute nan premye paj tou, l ap moute nan premye paj, kòmsi lè w ale nan paj dakèy, lè w peze paj dakèy la la, w ap wè l moute nan premye paj, w ap wè videyo la moute menm jan, w ap pil videyo lè w moute sou YouTube ki parèt devan ekran lan. Konsa, videyo la ap moute devan ekran lòt moun, y ap tou gen, y ap tou enterese pou yo li videyo a. Dezyèm bagay ki genyen, se lè w ap lage yon videyo. Lè w ap lage yon videyo, gen yon bagay ki rele tit videyo a. Piga w mete nenpòt tit pou yon videyo. Fò w met yon tit pou videyo a, yon tit ou konnen ki vrèman enteresan, yon tit ke lè yon moun wè tit videyo a ke li p ap pase sou li san l pa gade l. Sa vle di, pa rapò ak tit videyo a, moun nan ap tou pral gade videyo a. E pa mete, bon, gen moun ki konn mete de fos tit, ki mete yon vye tit ki pa menm gen rapò avèk videyo a pou moun ka gade l. Men mwen menm, mwen pa fè sa pou videyo m yo. Vrèman fasil, mwen mete sa k anndan videyo a, se li k deyò videyo a. Si w wè yon tit deyò a, se li menm w ap jwenn anndan. Men mwen pa konn pou ou menm. Men toujou mete yon tit ki vrèman bon. Piga w annik rete ou ekri yon bagay san ke se pa yon bagay enteresan. Mete yon tit ki vrèman enteresan. Dezyèm bagay ou genyen pou fè ankò, yon bagay ki rele minyati. Sa vle di minyati a, se sa w ap gade deyò a la. Jan w ap gade a, se, sa vle di lè w wè videyo yo, ou wè sa k deyò a. Lè w ap gade videyo yo, ou wè sa k deyò a, se pa li menm ki anndan an. Se sa ki minyati a. Sa vle di, jan w ap gade a la, w ap wè sa k deyò a la, lè w peze l ou antre anndan l, e pa li menm ki anndan. Sa rele minyati. Sa vle di fòk ou fè yon minyati ou mete deyò sou videyo a. Sou videyo a, se kòmsi yon foto ou mete l sou videyo a. Pa rapò ak li menm sa k ap pèmèt moun moute sou paj ou a byen fasil epi yo gade videyo yo byen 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 fasil, pi rapid toujou. Dezyèm bagay ou gen pou fè, gen yon bagay ki rele tag. Twazyèm bagay, eskize m, twazyèm bagay, gen yon bagay ki rele tag. Sa vle di, lè w ap mete videyo a, ou gen yon tag pou met ladan l. Mwen pral montre w kòman pou met tag la. Sa vle di, non tag sa yo w ap mete a, se de non moun ki popilè anpil sou YouTube. Sa vle di, moun y ap chèche mizik yo tout tan. Depi w mete non l nan tag ou a, nan tag videyo w la, egzakteman yo, y ap tcheke non moun nan. Tèl moun, y ap chèche tèl mizik, tèl moun. Menm si se pa w la, se pa mizik la, men l ap parèt anba. Lè moun nan fin jwenn sa, non mizik la l tcheke a, l ap jwenn videyo la parèt anba konsa tou. L ap tou enterese gade videyo la. Vwala. Mwen pral montre w kòman pou met tag la. Lè w ap met tag la, se menm jan lè w ap met videyo sou YouTube. Vwala. Ou nèk chèche videyo, ou mete videyo sou YouTube, se vrèman enteresan. Tag la se konsa. Vwala. La se sa se tit, la sa se deskripsyon. La ou pa jwenn tag la. Sa vle di la ou pap jwenn tag la pandan w ap met videyo a. Se lè w fin mete videyo a, se lè w fin mete videyo a sou YouTube, la m pral montre w, se lè w fin mete videyo a sou YouTube, epi w ale la, w ale nan modifye. Nan modifye videyo a, ou desann la anba a la, ou wè l make tag. Ou desann la anba a la, jan w ap gade a, epi ou wè tout non moun mwen ekri la, ou wè mwen ekri, sa se tout non moun la ou wè ke mwen ekri. Mwen ekri, mwen ekri la, Djelere, Trouble Boy, Sweet Micky, Fantom, Roody Roodboy, Izolan, Bègòm, Dema, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt atis. Sa vle di, se tout non atis ke ou konnen ki ap fè it nan moman ke w ap mete videyo la oubyen pa bezwen ap fè it, se gwo atis ou konnen ke moun chèche anpil, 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 anpil sou YouTube. Sa vle di, depi yon moun ap chèche yon bagay Djelere la, l ap jwenn pa Djelere a, epi w ap wè videyo sa m mete a, nan playlist Djelere yo, videyo sa ap antre nan playlist Djelere a. Sa vle di moun nan ap tou gade sa tou pandan l ap gade videyo ki nan playlist Djelere yo. Se byen fasil. La sa ka pèmèt ou genyen 1000 view byen byen fasil jiska 10 000 view e jiska file 1 milyon view. Vwala, se konsa tou, tout tan w ap gen view, tout tan videyo ap gen view, se tout tan w ap gen plis abòne. Tout tan w ap gen plis abòne, se tout tan w ap gen plis è de view YouTube mande w la. YouTube mande 4000 heures de view pou l monetize chèn ou an plis 1000 abòne. Tout tan w ap gen 1000, w ap gen plis abòne, se tout tan w ap gen plis heures de view. 4000 heures de view. A gen moun ki di kèt, 4000 heures de view. Sa se anpil bagay. Men l pa anpil vrèman. Se sèlman pou gen videyo ki vrèman tcheke pou met minyati sou videyo yo, pou mete yon bon tit nan videyo a, epi pou mete bon tag nan videyo a, sa k ap pèmèt ou gen plis heures de view, sa k ap pèmèt ou gen plis view, sa k ap pèmèt ou gen plis abòne. Sa vle di, tout tan videyo a plis mache, se tout tan w ap gen plis view, se tout tan w ap gen plis abòne. Se vrèman, vrèman fasil. Ke mwen te pote vrèman, vrèman, vrèman fasil. Gen moun ki di kòman pou yo mete minyati yo. Minyati a se vrèman, se vrèman fasil pou met minyati. Kòman ke ou kapab fè minyati? Minyati a se gen kèk aplikasyon sou Play Store ki fè kòmsi travay foto. W ap pran yo, epi w ap chèche yon paj blanch epi ou ekri tit w ap mete a sou paj blanch la, ou fè l byen pwòp jan w ap gade la nan videyo sa yo, jan w ap gade m fè l la la, jan w ap gade m fè l la la pou sa a la, w ap ekri l byen ekri epi kòmsi se yon foto li ye, w ap fè l byen pwòp konsa, epi ou vin mete l sou videyo a, se sa ki rele minyati a. Sa vle di, lè w lage videyo, Pa kite se YouTube ki chwazi yon minyati pou ou, menm tou ou ka fè minyati pa w, ou chwazi minyati pa w, ou mete sou li. Sa k ap ede moun plis enterese gade videyo w, sa k ap ede w gen view a pi plis rapid, sa k ap pèmèt ou gen plis abòne byen rapid. Se vrèman fasil avèk Waldaxhub. Ke mwen pote ti sekrè sa pou nou, kòman ke ou kapab genyen 1000 abòne, ou kapab genyen 1000 view jiska 10 000, 1 milyon view byen fasil pou kapab fè 4000 è de view YouTube mande w la, pou chèn ou an kapab monetize. E si ou ta renmen, si ou menm ou poko genyen chèn YouTube, ou ta renmen gon chèn YouTube, rete, ret branche, Waldaxtube ap pote pou ou kòman ke ou kapab genyen yon chèn YouTube byen byen fasil. Pa bliye ke tout, m te byen kontan pote ti enfòmasyon sa pou nou, ke anpil, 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 anpil moun k ap fè videyo YouTube pa pote pou nou, pa vle ke nou konnen ke Waldaxtube li menm pa nan sa. Li pote l pou ou, se byen fasil. N ap tounen aprè pou yon lòt videyo byen fasil e pi byen avèk plis enfòmasyon pou ou kapab fè chèn YouTube ou a pi byen sou YouTube pou kapab genyen sa ou konnen, m konnen ou vle w genyen an. Tout moun ta renmen chèn ou monetize pou ka fè dè milyon sou YouTube. Tout moun ta renmen fè kòb sou YouTube. Si w ta renmen fè kòb sou YouTube, ou poko gen chèn, pa bliye kòmante nenpòt sa w bezwen, ou mèt mande m ni anba nan kòmantè videyo a. M toujou reponn tout kòmantè yo. M toujou la pou nou. M toujou mete m an pozisyon pou sèvis nou tout. Paske se gras a nou e se pou nou tou m ap travay pou m pote enfòmasyon pou nou. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.